Bonswa, bonswa tout moun. Nou di w byenvini sur chanèl la. Nou di w anpil mèsi avèk ou menm ki deja abòne e ou menm ki share chanèl la e ki envite yon zanmi pou vin subscribe and like my videos. Mwen vle remèsye w. E anpil moun tou k ap gade videyo a, nou vle envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la, share avèk yon zanmi w tou lè w fin abòne e pou w kapab ede chanèl la grandi. Mèsi anpil. Pou feedback ou, mèsi anpil. E jodi a nou vle pale w ankò de yon sijè ki trè enpòtan, ki se, n ap deja atake l, paske n ap fè ti videyo a trè kout jodi a. N ap jis wè kèk pwen trè enpòtan, kòman yon patnè kapab sipòte madanm ni, mennaj, fiyanse, nou ka di manman pitit li, lè ke moun nan fin akouche. Ok, m pa vle fokis pou m di kòman yon mari kapab sipòte madanm, paske nou konnen kòman sitiyasyon ye deja. So nou vle di kòman yon patnè, yon mennaj, yon fiyanse, yon gason kapab sipòte yon fi lè l fin akouche. Ok? Yon mari kapab sipòte madanm ni lè l fin akouche. Yon mennaj kapab sipòte mennaj li lè l fin akouche, oubyen yon fiyanse kapab sipòte fiyanse l lè l fin akouche. Nou konnen aprè yon fi fin akouche, li genyen anpil etap pou l pran kò moun nan menm, non sèlman sante fizik, sante mantal, avan pou kab rekipere kò w ankò, avan pou kapab geri, nou kapab di sa, paske nou gen yon lòt videyo pou nou fè sou sa, paske aprè ou fin akouche, ou genyen òmòn ou ki ap eseye pou yo pran plas yo, pou kapab eseye tounen nan nòmal yo, e nou konnen nan sitiyasyon sa, nan moman sa, nan peryòd de postpartum nan, anpil fwa, anpil bagay kapab rive. Moun fin akouche, aprè ou fin fè yon bebe, ou te ansent epi ou vin fè bebe a, li pran, tipikman li pran 6 mwa pou òmòn moun nan kapab tounen nan nòmal li. Ou genyen òmòn ki rele estrojèn e pwojestewòn. Òmòn sa yo bezwen tounen nan nòmal yo, dekwa pou fi a li menm li kapab vini genyen yon nòmalite nan kò li ankò. Ok? Pou moun nan kap, li, se sa l vin fè l posib pou moun nan kapab, like, that makes it possible for you as a woman to have to go back to a normal cycle again. So, ou fin akouche, yo gen tès yo fè pou ou, tès sa, w ap wè yo toujou tcheke tès pou ou apre ou fin lopital la. Non sèlman sa, yo tcheke hemoglobin ou, yo tcheke hematocrit ou, pou yo wè ki nivo de san ke ou pèdi, èske w ap bezwen transfizyon, gen moun ki pèdi anpil san. E yon fi ayisyèn fin akouche, m pa konn pou lòt nasyon yo, mwen konnen gen kèk nasyon ki fè yo, m p ap site non okenn nasyon anba videyo a, paske m ap pale pou ayisyen. Nou konnen nou fè anpil remèd fèy, nou bwè anpil remèd fèy, remèd rak, nou fè beny, gwo beny pou 3 jou, apre sa ou fè ti beny. Ti beny nan se yon bagay ki pèsonèl, ou ka fè nonb de jou ke ou konfòtab la, gen moun ki fè 15 jou, gen moun ki fè yon mwa. Epi non sèlman sa, ti beny nan se pa lè ou fin akouche sèlman ou ka fè l tou, ou ka fè l nan nenpòt sezon. Ok, si w santi w gen yon frison ki pran w, or ou gen yon fyèv, or ou santi yon bagay rive w, ou ka toujou fè yon ti beny, like a one time thing, ou ka toujou fè l. So, n ap pale de kòman kèk tip tips nou kapab ba ou pou kapab balanse hormones ou apre ou fin akouche. E ou menm tou, husband, fiyanse, mennaj, gason ki bò kote madanm yo, ki bò kote yon fi, ou kapab ede moun nan tou. Ok? Pale avèk doktè w. Pale avèk doktè w pou konnen èske ou genyen okenn pwoblèm medikal ki koz ke hormone ou pa janm ka tounen nan nòmal yo. Si yo pa janm vle tounen nan nòmal yo tou, paske ou ka, èske se yon lòt bagay, oubyen èske se jis pitit la ou sot fè a, kisa ki koz li pran tan pou l tounen nan nòmal li. Ok, genyen kèk manje ou kapab rete lwen yo tou, like processed foods, you know, lè w fin akouche, li pi bon pou manje ti manje natirèl pou your blood sugar, pou l pa dejenere oubyen pou l pa, ok? So, nan fason w ap manje, trè enpòtan. Si ou fin akouche, ou tonbe la nan manje bagay dous, bagay dous, bagay dous, and then ou vin fè sik pandan nan postpartum nan, wi, li kapab afekte hormones ou, ok? Get enough iron. Oh my God. Jan m sot di an, defwa anpil moun pèdi san, anpil san. Epi, pran ti vitamin ou. M kwè iron yo di se fè an kreyòl. Ou kapab toujou pran fè. Li genyen over the counter, ou kapab achte li, men pa bliye tout sa w ap fè, pale avèk doktè w, ou konprann? Toujou pale avèk doktè w pou kapab ba ou yon konsèy. Jan m te di a, manje byen, bwè anpil dlo. Mwen menm pèsonèlman, mwen bwè yon galon dlo pa jou. Mwen eseye pou m bwè yon galon dlo pa jou. Defwa mwen bwè l, defwa mwen pa fin bwè l, m konn gen ti kras rete, but mwen eseye pou m bwè yon galon dlo pa jou. Also, se pa lè w ansent lan sèlman ou ka pran vitamin, ok? Anpil moun lè yo ansent, yo pran prenatal vitamins, and then depi pitit la fin fèt, moun nan pa pran anyen ankò. Oh oh. Espesyalman si w ap bay tete, vitamin yo trè trè enpòtan. Please, pran ti vitamin ou. Ou ka toujou pran postnatal vitamin ou, please, apre w fin akouche. Paske ou gen, jan nou te di an, ou gen dwa pa manje ase nitriyan pou w kapab jwenn tout vitamin ou akoz de jan vi a ye apre w fin fè yon bebe. So, ou ka toujou pran ti vitamin ou. Mwen, for example, for myself, mwen pran vitamin D paske vitamin D mwen toujou run low, and depi nan pregnancy an, mwen te kòmanse pran vitamin D paske m pa t vle pou l drop pi ba. So, mwen toujou ap pran, mwen toujou pran iron mwen, epi m gen 3 lòt ankò ke m pran. So, plis medikaman m pran, se medikaman vitamin, dekwa sa ke m pa gen chans pou m jwenn nan manje m ap manje yo, mwen ranplase yo. Ok? Epi nou te pale de egzèsis. Nou te pale de egzèsis, trè enpòtan pou ka.